Ou pa tande doktè a mande pou m rache mezi dan nan djòl mwen? Men mwen! Men pa vin pou lapè a manman eeh! Kòman nou ye, kòman nou ye tout moun? Anvan menm mwen kòmanse m ap salye tout ansyen ak tout nouvo abòne yo mezanmi. Pa vin pou lapè genlè tounen vre wi. Jodi a m gen randevou lopital pou m al netwaye dan m. Guys, ayayayayay, m pral tou pwent madanm nan. M pral di madanm nan, doktè a mande pou rache tout dan nan djòl mwen, tout mezi dan nan djòl mwen pou m mazora. Ann al gade avè m kijan m pral pete fyèl madanm nan. Gade guys. Kòmanse, kòmanse, kòmanse. Pataje l ak tout moun. Gade, moun ki gen fo dan, retire fo dan paske nou pral ri. Nou konnen depi pa vin pou lapè, pote plezi. Hehe, gade yon bagay manman. Ann al gade avè m. Kèt, ban m wè, fò m ranje djòl la yon jan wi. M pral mete l la. Talè, talè, talè. Kèt. Yon jan fò m. Ayayay. Nou konnen mwen menm se fim mwen jwe. Pa pale. Chit. M pa konn kote l ye. M ka al avan. Fòt. Tonnè DJ Fanfan. Bagay fim James Bond yo gade la timoun. Fim James Bond. Mwen montre Anita sa k rele prank. Mwen montre. Tande manman prank. Fout sa lè w la. Men, tchè. Fout. Ni manman prank. Mwen prank la. One eternity later. Babe. Babe. Mwen Woodly. Kisa? Oh. Ok la. Ok la, babe. Sa k pase? On bagay. Ya anestezi a k ap bagay konsa? Hein? Anestezi a? Men kouche pou al kouche. Ok la, Woodly. Men kouche pou al kouche, cheri. Ki kouche sa w ap pale m nan la menm? Enben pa anestezi a k ap bagay, pa fon kouche, on ti kouche pou fè, pou ka fè wè wè lakay pita. Ou vle m bò ti dlo glase? Atan jan bagay la ap sakaje m nan la w ap mande m dlo glase? M on fou. Enben al kouche. Ale non, sa yo di w? M pa nan kouche la kounya la w ap pale la. Enben pa fè w mal vre? Kòman l pa fè m mal la? Se yon bagay yo sot pran nan dan yo se zizi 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 m wè yon pit bagay k la yo fè foto dan sesi sela wi. Yeah, enben konsa l ap ye wi. E konsa l ap ye. Antouka, m byen kontan ou jwenn yon bon rezilta. Ki bon rezilta sa? Ou pa tande doktè a mande pou m rache mezi dan nan djòl mwen? Ou pa konnen sa k fè sa pou li? Hein? Pil vye mango yil, mango sesi bagay sa yo te. Bagay lontan nou konn ap manje Jeremi yo. Men non. Kòman fè ye mwen chwazi a? Non paske e nèg andeyò ye, nou renmen manje mango. Yon bagay ap domine mwen la. Kòman pou rache tout dan an? Li pa gen sans. M tande tout anba pye yo, tout anba pye yo pa solid. Kòman tout anba pye yo? Yo pa solid, sa vle di ou wè dan an, nenpòt ti bagay li souke, sa vle di tout dan an. Hey, clean pool. Bon gade sa nan pyem mwen se a laj mwen ye la. Wi. Doktè a ta chwazi pou al mete fo dan nan djòl mwen. Ou pa wè kèk moun a dan blan nan djòl yo, e fo dan yo ye wi. Doktè a montre m yon pakèt dan ou chwazi. Doktè a frekan paske se sa m pa konnen. Ebyen sèl ouvè bouch ou. Ti oh! Non yo pa manti, sa pa gen sans ou di monchè. Li pa gen sans. Paske ou wè map pale avèw pou ou menm. Li pa gen sans menm ou pa ka di ap rache tout dan nan bouch ou. On jenn moun, on jounen. Bon kounya ok, ou al lopital kounya, yo pa menm asepte rache dan nan bouch ou, yo pito netwaye. Kòman fè yo di wap rache tout pwèl ou menm? Yo diw sa son lòt bagay paske chak grenn dan nan bouch mwen pa solid. Eyy! Chineke. Mwen menm lè doktè ap gade mwen map gade doktè a, m santi m ta fout yon sèl kout pwen e mwen ki ta rache dan l, e pa li ki pou rache dan l. Kòman bon si yo pa bon jere pa gen le chwa non. Sa di yo pa bon non ou te gade? Wouyy mezanmi oh gen bagay pou kriye men kounya cheri sa wap fè. Pou m gen tout tan sa a dan nan djòl mwen epi kounya la pou doktè sa vini e kounya la pou l chwazi pou l mete dan. E sa l fè, e sa l fè se travay li lap fè. Monchè m ap mouri a dan m jan m mande a. Map rete ladann. Li pa vin baw lòt pwoblèm, li pa di si w pa fè l, li pap bon pase le pli souvan lè yo lè yo. Monchè pa egzanp depi lè l vin di m sa m di doktè a gade chache kontwòl sa w di a tande pase sa. E doktè l ye wi daprè Bondye, sa wap di la? Depi l wè l sè ke li wè kon bagay ki ka fè ki ka vin baw pli pwoblèm pi devan. Enben ma bwose 4 fwa pa jou. Menm lè sa cheri pa pwoblèm bwose ou pa bwose ou bwose ou bwose pa pwoblèm bwose ok. Wè Roland Brosset se sur ke bay depi piti ou konnen dan gen vè sa ka rive vè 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 e e e paw la menm menm pa konn kijan de vè li ye ki fè ki fè m pa ta m pa ta ri. E pa e dan wap griyen. Non babe. Enben M twouve l enposib. Ok kounya la lè wap fin rache l ou pa fè ti bo mwen ap retire l mete l la pou ou. Non, li pa yon pwoblèm, li pa yon pwoblèm. Avantaj ou gen, yo di ou ka mete, ou ka, non, ou ka met fo dan. Eh! Jan yo te griyen kou a pou yo, kounya la, fò ou al, eh! Sa vle di fo dan ki enterese w. Da pito al nan peyi monchè genlè kèk vye fèy. Bon, lè w rive anba a, mwen pa gon remèd Ayisyen pa konnen. Yeah, fò ta eseye di manman w sa pou wè. Oh my God, m twouve sa vrèman enposib. Kèk vye fèy, Yeah, m yo ba w, yo bouyi, yo sere. Exactly, m twouve sa enposib. Jan bagay sa ye la, mwen menm pou m al Kòman, epi yon sèl, non, non, ou gen, ou gen pou al rache pou yo, pou retire youn, apre sa grenn pa grenn, yo pa ka di w ap retire tout yon sèl kou, li vrèman pa fè sans. Bagay ki fè moun mouri, ou konn sa? Aparèy ladan l, y ap retire dan. Non. Ou Ou pa mande eksplikasyon an, non, m pa dakò. Bagay sa pa t enterese m pou m al mande eksplikasyon. Kòman ou pral mande eksplikasyon pou moun nan di konsa ke mezi dan nan djòl ou pa bon? E pou w ta pran kle w tou vire w di doktè a èske w ap netwaye sa fini epi retou. Ase sa a wè la. Men èske li clean dan an? Li clean dan an kanmenm. Li clean. Sa w di m la konpè? Enben sa w vle pou wè la ankò la? M di w konsa yo clean dan m, yo di w. Ya, men yo pa t bezwen clean li menm, bon yo konnen yo pral rache tout yo vini a pa itil ou. Lè fin, yo fin, yo pral rache tout. Se mwen k mande l e mwen k mande l. Ou mande kisa? M di doktè a m poko konn bagay sa k rele rache dan, m di doktè a kareman clean mwen, mwen. Mèsi. Exact. Oh! Men si la gon pwoblèm cheri w oblije fè l wi. Si la gon pwoblèm ou oblije fè l. Sa vle di se sa w bezwen, se ensiste w bezwen ensiste nan sa. La sante w anvan tou. Sante w anvan tou. Ki la sante sa w ap pale m nan la? Si se li menm ki k ap rann ou, k ap rann ou sispann avèk bagay koze dan sa. Bon tout dan nan bouch mwen bon w ap pale m bagay. Bon doktè di l pa bon menm ou di l bon an? Bagay ki gade doktè a. Bagay doktè a konn di konsa ke moun ap mouri nan nan Men sa se travay Bondye, sa se travay Bondye. Sa k pou di w Bondye p ap gentan fè yon travay nan dan m? Men doktè a menm egare wi men. Ala koze. Antouka. Ebyen tout bagay doktè di w pran. Cheri, apre Bondye se doktè. Ok, sa ka rive ke Bondye fè mirak pa l. Sa ka rive Bondye fè afè pa l ladan l. Men, lè w rete konsa w nik di l doktè a, oh li pa konn sa l ap di a, li vrèman pa fè sans. Mwen menm ki di w doktè a pa konn sa l ap di a, m di w konsa e pa tout bagay doktè a di e pou w pran. A vle di an, tout bagay moun nan di w foul. Bon, w ale. Non. A vle di an la, ou vle di m la, m t ap vini kounya la, epi w wè dan m, djòl mwen flobo, kòman w t ap santi w? Non, ou pa t ap janm fè l pou menm jou a, t ap toujou mande w avi w, epi tou pou w siyen tout bagay, ou pa t ap janm fè l pou menm jou a. Hey! Ou pa di manman w sa? Yes, ou mete 2 grenn bannann bouyi. Kisa? Bon, dan w pa bon w pa mete 2 grenn bannann? Doktè a charak. Bon kounye a oblije w renmen manje? Oh wap gen fo dan vrèman vre. Wap pale de vou. Oh, an vle di jenn gason w ye kounye a ou ta tout dan sa ou ta bay ou ta kite yo? Lè fini m pa konnen bagay sa tou, bon m al rele manman w. Èske ou mete fo? Èske w di manman w sa? Èske ou mete bannann nan bouyi? Ki bannann sa kòpè? Anben pa fè pa fè maladi wap regle vre afè manje wap regle men e bagay sa ou renmen manje twòp e mwen renmen twòp wi ki fè tout jounen tout jounen tout jounen don wap bwase tout jounen don wap bwase a ki fè sa e mwen renmen twòp ou renmen manje twòp hey ala de koze ki koze telefòn nan wi e pawòl pa gen bouch humm ape ti tèt cheve a la hey wouyy bondye oh humm humm. Kounya la ou vle. Ebyen wap reziyen ou fèl cheri. Wap reziyen. Ou anmègde moun konsa. Èske wap reziyen ou fèl kòm epa kounya pou pran desizyon an? Nan. Banm telefòn ban mwen. Ban mwen. Èske epa yo depi yo diw sa sèke yo wè son bagay ki enpòtan gen pou fèl? Sa bon m pa gen menm. Oh oh ou pa gen anyen vre. Gade bannann nan mango. Ki bannann sa? M pa fè bannann non kòpè, paske m konnen w ap vini avèk yon dan ou fèk sot netwaye l, m pa la pou al nan bouyi bannann. Ki bannann? Bannann nan ap peze lè antre. E, an ou pèdi yon fèy vre? Ou pèdi yon fèy wi. Men sa genlè pa fè w pwoblèm cheri, apa m wè w relax, li genlè pa pwoblèm. Sa pa ban m pwoblèm, enben nan tèt mwen sèvèl mwen wè, anndan nan lespri m ye, kòman l pa ban m pwoblèm nan? Men kòman w fè rete relax? Hey! Bon menm lè w pa t ap vini ou t ap ka kenbe m non. Enben e twòp fim doktè a Èske se ok, èske se de moun k ap avè m se doktè te di a mwen tout dan? Hein? Hein? Bon bouch ou deja pwès deja kounya la pou mete remedi dan nan djòl. Bon kòman ou ta pral sanble la? Pito bouch ou pwès m gen dan. Ay jan w ap pale a la. Jan w ap pale a la e tankou yo gentan rache tout dan nan bouch mwen. E mwen wè ou fò fè l. Ki bò fò fè l la? Gon di fòk fè l? Of course, paske si doktè a ka rive di w sa, se ke li wè li wè gon gon lòt si w pa fè l, l ap vin ba w lòt pwoblèm pi devan. L ap vin ban m lòt pwoblèm? Ou di mwens fè l retire sa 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 ka bay pwoblèm nan sèlman w fini. Li pa oblije rache tout. Lè fini m twouve l vrèman enposib. Ah, ok. Men Bondye beni. Di ti di ti Moudli. Nan janm di ti Moudli a. Di ti Moudli. Di ti Moudli. Kouman w gen dan? Ou pa al nan dantis la oubyen? M ta ale nan netwaye dan m monchè. Epi sou moun ou sou moun. Ou wè, ou wè, ou wè dan blan m gen. Ou bon kot pou etann wè sa wè bon gen dan blan. Gade, e bon bagay wap, wap, ou serye? M pa serye. E yon ti fi sou moun mesye. E yon ti moun sou moun mesye. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, vin di ti Moudli, vin di ti Moudli pase m pran w. Non, vini di ti Moudli. Mennen. Guys, depi l pa di ti Moudli, m pa fè prank ankò. Pase gade la, m pete fyèl li, m pase avè l, gade 100 mil alè. M pa, m pa, I don't know, m pa, m te. Ann ale di ti Moudli, 100 mil alè. Ok, fò m pale, ou vle m di ti. Ki bò w pral pale a la, ou wè m pase avè w plis, ou fout, bless you. Bay manti de sa, wè depi m estèl ou bay manti. Enben e pa prank li ye? Ay di prank la te verite? Gade de raj, gade de. Kounye la kès ou wè prank sa la? Pou wè tout dan nan bouch mwen, pandan m kwoche sou bagay la doktè. Non, m pa fin kwè non. Gon zizi l ap zizi zizi. Guys. Bèl bagay mwen doktè a rache tout dan nan djòl. E pa t janm ka fè l konsa cheri. Doktè a gen lajan pou l peye w. M pa, I don't know, m pa, m pa, m pa, m twouve sa enposib. Yeah, m twouve l enposib. At least ou ta di m w ap rache sa devan, ou di m tout sa dèyè, tout, tout. Oh, doktè a di konsa l pral mete fo dan nan djòl mwen, djòl mwen pral fo. An m t ap spana. T ap spana. Wouyy! Èske l bon? Yeah, ou pran m, ou pran m bò te pa 100%. Pa a 100%. Yeah, paske m te yon ti jan dout. Sa vle di a konn gen prank 90%? De radòt mesye, m pran w. Wouyy! Team Woodly pitit, team Woodly. Mwen si bò ti team sa. Ann ale, ann ale, ale, di moun yo. Mes amours, nou wè? Nou wè Wood leve pou bon ankò? M ap vini avè l pou nou wi. Cheri m yo, anben pran kou pou ou vle mwen pou fèmen. Gade dan m bwè non. Anben sa mwen gen madanm nan kòpè. Kèt mesye. Bon guys, m ap rete dan griyen. Bon pou eta l nou wè la, kòman pou dan te fè? Si dan pat jòn, pat blan, pa t ap bon ditou. Ah, monchè, gade, on lòt, ah, m pa nan mòd avè w. Mes amours, mwen fè mwen pran kou nan kòpè. Guys, ann ale. Si nou te renmen ti videyo sa, abòne. Pataje ak kèk map rete tout dan rete abòne pataje ak yon zanmi yon fanmi epi pou Woodly ka pote pi bèl videyo pou nou se te Sisi and Wood Family nap wè ankò nan yon lòt ti videyo bye.